Kanpe la, kanpe la. Poukisa w pouse m fò konsa? Ey, e pa ou menm dènyèman ou te fè tenten non men. Ki tenten m te fè? Yo wè la, m pa vin nan pale anpil. Ou wè sa w te fè ou p ap janm fè l ankò. E, kanpe la. Oh, sa k pase? Manman ipokrit. Kòman sa? M konnen e konsa. Si m te konnen e konsa w te ye, m pa t ap janm fè zanmi avè w. Kèt, èske ou vle, ou wè m pa nan pale anpil? Hein, ou vle lanmò a, m ap koupe sou senk. Ou vle lanmò a? Ou vle l? Èske ou vle l? Ou vle l? Bon m di w yon bagay. Ou rete yon dènye segonn. W ap di m sa w te di a. W ap di m kiyès ki voye w baz. Yon repons m ap tann papa, m pa nan pale anpil non men. Bon, e Kendy ki te voye m ranpli yon misyon pou li. Ah bon? Epi w te riske vi w ap fè tenten sa a? Ou fè mennaj mwen kite m a mennaj mwen dozado? Ou konnen e devan lajan. Ah bon, devan lajan bagay. Ou pa ka fè devan lajan bagay se. Yo baz, ou wè Kendy te voye w? Ou wè sa k pase la? Depi jodi a w zanmi m. Ou konn sa k pase? Paske w ipokrit twòp. Avan yè m te wè w wi. M te wè w avan yè. Ansanm avèk Kati. M te wè w t ap fè landjèz sou do m. Mwen menm? Wi, m pa ka rele w pou m di w yon bagay ou way di Kati sa. Ou ipokrit twòp, ou fèzè. M rayi sans ou. Si m wè avan nou pale yon bagay ou pa t gen dwa pou w ta rele Kati pou w te di Kati sa. Epa w sezi. Sa k ou sezi a? M pa pale a Kati. Ou pa pale a Kati? Ou, je w chèch anpil. Je w chèch anpil. Avan a de je mwen m te wè w avè Kati. A de je m te wè w w ap konpoze w. Ou poukisa frape m la menm? Oh oh non ipokrit. Depi avan m te gen pou m te kwaze avè w, m pa t ka jwenn ou pou m te kwaze ansanm avè w. Ipokrit anpil. M pa t janm panse sa pou ou. M pral kote Kati. M pral mande Kati yon padon yon dènye fwa. Twòp bagay. Kiyès te voye w ankò? Kendy ki te voye m, ba l sou sa li fè. Kendy voye w vin fè bagay pandan mwen avèk Kati ap pale a? Ya, mwen avèk li nou te gen yon antant, li te voye m pou m vin kraze relasyon w pandan se tan ke w avèk Kati. Ok. Ou wè sa k pase la? M pral mande Kati padon. Ou wè si l pa padone m, ou pral devan l an pèsòn pou di Kati e Kendy te voye tout bagay. Ou te sa m di la aprezi sa fè m. M gen fòk pou m mande Kati padon? Ah bon? Ou gen 2 chwa. Vi ou lanmò. M pa nan pale anpil non. Yo, fè, fè, fè pye w baz. Fè pye w baz. Wi, m pa t janm panse sa pou ou. Ipokrit anpil. M pa renmen fè zanmi konsa. Wè, apre de jodi, m pa zanmi w ankò. Ou tande sa m di w la? M pa bezwen w kòm zanmi, m pa bezwen zèl vèt tankou w kòm zanmi. Ou tripotay, ou landjèz, ou fèzè twòp. Ou serye, Tina? Wi, m serye nan sa m ap di. Apre de jodi, fwote djòl ou atè, pa lè w nan wout pa salye m. Ou tande sa m di w la? Apa l fou? Enben, zafè w. M kanpe nan kan katye a pito. Kòman ye la ti cheri? Anfòm. Men fon ti chita kote w la? Pa de pwoblèm. Ok. Kòm m wè w chita la pou kont ou, m vin chita bò kote w la, m bezwen konnen èske w fè lapè ak Kris deja? Fè lapè ak Kris? M pa t nan lagè ak Kris non, li pa t di m sa. Wi, sa vle di pou w remèt Jezi lavi w, paske l renmen w, se pou sa l te mouri pou nou. Non, Jezi pa t mouri non. Genlè pou ansyen moun yo. Mwen menm, ay lè m fèt m pa t jwenn Jezi te gentan, te gentan fè mouri sa te gentan pase bay lontan sa. M pa t jwenn bagay lan lontan. Poukisa w panse l konsa? Non, e konsa l ye menm. Ou panse si l pa t mouri pou nou jounen jodi a nou t ap la? Nou se eritaj, nou se eritye wayòm li an. Petèt genlè se lòt nasyon yo pa nou menm. Pase, ban m yon bagay cheri. Eskize m pou sa m pral di w la. Mwen eskize w ankò pou sa m pral di w la paske. Byen ke w di m sou levanjil wi but m pa konnen, pa m konnen ke ayisyen pa ka levanjil paske. Gen seri de nèg kap travay nan kay la la menm. Lè kay sa fini la, fòm ta jwenn yon bèl moun pou met nan kay la menm. Paske kay la prèske fini, fòm ta jwenn yon bon moun met nan kay la. Nasyon ayisyen gon yon san nan li menm ki pa pou li. Paske anpil ayisyen e sa yo chwazi fè. Di ke yo levanjil, ke poutan ke yo gon. Pou yo regle afè yo. Wi, se afè yo ap regle, epi lè fini yon kote yo gon san kochon nan yo tou petèt. Ou te pran endepandans pa vodouyizan. Kòman ou pral fè di m ke yon Ayisyen ka levanjil? L ap difisil. E sa k fè nou nan eta sa tou. Ou konprann sa m di w la? Alò, w a eskize m pou sa m di w la wi. Shit, man. Dam sa sanble yon dam m te rekonèt. Cheri, vin pale w, silvouplè. Bonswa. Bonswa. Si memwa m pa fè m defo, w ap di m te wè w yon kote yon lè wi. Jis ou te mande m pou yon pitit ki rele Deka. Wi, vrèman m te mande w pou li wi. E pa ti dam sa k ap pale non. Demwazèl, vin pale w silvouplè. Men m ta renmen w, jounen jodi a, m konprann sa w di a, men apati de jodi a, m ta renmen pou bay Jezi ti rès la, pou w asepte l kòm sovè pèsonèl ou. Non, ti rès la e pou latè cheri, m pap ka bay Jezi. Ti rès la pou anba tè. Non, pou latè l ye. Ou konnen aprè lamò pa gen repantans? Hey, yon enfòmasyon m ap mande w, yon ti patnè m ap chache nan zòn nan, m pa ka jwenn li, tout kote m mande pou li yo di m li pa la. Woy, tale, eskize m avanse nou ankò. Bon, m pa di sa non. Depi w fin mouri, ou p ap nan rapò avèk Bondye ankò, e pandan yon ti souf la sou ou a pou w tou pwofite wi. Non, paske m pa ka repanti poutèt sa k fè sa 100 kochon an nan mwen. Ou pa wè, leplisouvan menm pastè ayisyen, depi se yon pastè ayisyen, swiv li byen pou w wè. Nenpòt ti bagay ki pase l pou w. Kòlè pete. Sa di se 100 kochon an nan li a, 100 vodouyizan an. Di m non, ou jwenn li pou mwen? Non, m pa jwenn li non. Bon, finalman la, e pou li m ta pral mande w la, men m panse ou jwenn li. M te gen yon travay m ta pral fè ansanm a misye, m panse ou jwenn li pou mwen. Non, jiskaprezan m poko jwenn li non. Ah bon? E telefòn sa, sa m fè avè l? Met nimewo jis si m jwenn li pou m ka an kontak ansanm avè w. Ou konnen nou chak nou gen yon bagay n ap defann. Kisa l ye se wayòm. Alo. Oh Deka Dat m ap chache w m pa janm jwenn ou sa k regle m pa janm tande w menm. Men m antre la m antre tout bagay gentan fin ok sèlman m bezwen pou nou marye lendi pou n ale. Pa gade sou fè pou yo te fè pou di wap fèl tou paske ou menm ou gen nanm paw ou vle sove se sak fè jounen jodi a mwen chita pou kont ou jèn gason wap pi bèl wap pi fre wap pi ou konprann si w asepte Jezi. Ou konn peyi a pa bon cheri m paka kite w. Sèlman wap mete bag la nan dwèt mwen m met pam nan epi poun fè sa nap fè a. Ah ok map jwenn ou anlè a? Ebyen ok map rive sou ou kounya cheri dakò. Finalman ou bèl wi cheri. Mèsi. Ebyen m ale wi. Ou ale? Kenenpòt sa w jwenn w a fè m konnen. Wi m ap gen, m ap rele l nenpòt sa m jwenn m ap rele w jis m gen pawòl enpòtan tou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w m pa konn si sa ap enterese w. Men pa gen pwoblèm. M ap tann ou sèlman. Ok bye. E demwazèl mèsi wi mwen jwenn moun mwen tap chache a li fèk rele m la dakò. Enhen m ale. Dakò. Mèsi. Fè pridan wi. Ok ou menm. Chè. De ki Deka l ap pale la? M pa kwè Deka pa m non. Li fèk antre pou fin marye. A bon, tout fanm sa Deka te gen dèyè l, bon, m pa konn si e Deka pa m non. Li pa di m ki Deka bay sa. M ap swiv. Yon kou gen maryaj m ap kraze sa plat.